Epi jodi a se la w vle mennen m. Mwen menm ki t al jwe nan vilaj la, nou konn ki kondisyon m te gen, m se yon nèg ki respekte mo m. Se mo m t al peye nan vilaj la. Premye bagay, m te di nèg yo, depi yo fè lapè zòn Tibwa, Gran Ravin, vilaj, m ap vin jwe. Nèg yo rele m, yo di lapè a fèt, kounye a e mwen k pou vin jwe. Tout lè sa m ap mawon. 3 zè di maten, nèg ki zanmi m ki vin frape pòt lakay mwen a 3 zè di maten, li di Zolan, dènye kout fil nou jwenn nan la, fò w desann anba. Mwen di oke, pa gen pwoblèm. Menm Tony Mix t ap mawon. E si n ap gade nan videyo kote Izo di a, Tony Mix, nèg ki pi lach nan HMI la, nou konn poukisa l di sa? Se paske se yon dènye presyon ki fè Tony Mix desann anba a ansanm avè l. Kòman pou yon chèf zòn ta rele w vin jwe pou li pou mande l lajan? Bon, ou te ka peye pou vin jwe menm. Paske jodi an, lè Tony Mix bezwen al Kafou, e pa vre? Kijan l fè? Pou m pa bliye, anvan m antre nan detay sa yo, pi bon istwa m pral di n. Mwen menm, Digicel, yon moun Digicel rele m, yo di Zolan m konnen nèg Akayè w ye, kilè w pral Akayè? M di a, m pa al Akayè non. Yo di a, son, gen yon bagay nou bezwen bay Akayè, lanpadè. N ap ba ou l lè w pral Akayè pou bay li. M pran lanpadè a, m di a pa gen pwoblèm, m ap rann nou sèvis sa e pou peyi m ap pote l ale, m pran lanpadè a, m pral Akayè. Mesye m rive Kanaran, nèg rale zam sou mwen. Pase machin mwen te tente. M desann vit mwen, premye nèg la, gon nèg ki di Izolan, gon nèg ki di sa k te Izolan an. Misye antre nan manman m. E m gad misye yon jan. Misye di, ou pa sonje m? M di non, m pa sonje w. Vrèman vre, m te, m pa konn mayi gate, wout pou antre nan èpòt la bò ti pòs la. M te pran nan yon blokis la, yon nèg lari frape vit mwen, m nan telefòn. M di, yo wè m nan telefòn, men nou pa ka frape vit mwen. Misye antre nan manman m. M p ap ba n manti, m desann machin nan. M bay misye de kalòt. Paske se yon mo m pa renmen moun di m, kanpe nan figi m joure manman m. Paske manman m se yon moun mwen te renmen anpil. M regrèt ke m reyisi nan vi m jan m reyisi a la, pou manman m pa la pou l viv de sa. Manman m pa viv anyen de sa m fè. Manman m pran tout imilyasyon. Se de m wè kote jij depè vin lakay mwen met afè manman m deyò. E m te gen lespri, m pa t gen gwo lespri, m pa t ka konprann sa. Se lè m vin gran, m vin konprann sa k rele jij depè, lè w pa ka peye kay, jij depè vin lakay ou met tout bagay ou deyò. Sa k pi di nan met bagay manman m deyò, jou sa lapli tonbe. Fanmi m, pou m wè manman m pa jwi l, m p ap asepte moun derespekte manman m. Oke? Kounye a m di misye, yeah, ou te joure manman m, m frape w. E misye di, anben, jodi a bon jwenn avè m, antre la. Misye rale zam, li di m antre la. M te gen bagay yo nan pikòp la. Men, anvan m fè zòn nan, m te fè yon kontak. M te mande yon moun si, ban m yon kontak pou m fè zòn nan, lè m rive nan zòn sa, pou m di m ap pase. Moun nan ban m kontak la. Epi pandan misye di m swiv li an, m ap swiv wout tè a pou m antre, m fè nimewo a. Sou Bondye pou mwen, sou premye son telefòn, nèg la pran apèl la. Li di Izo. M di non. M di alo, se Izolan. Li di Izolan. M di wi. M di yo, Akayè m prale, te gon moun ki te ban m kontak ou, men m rive la, men nèg yo rale zam sou mwen, yo di m antre. Epi misye di, mete telefòn nan sou spikè, mete telefòn nan sou spikè, m di yo men chèf la bezwen pale avè w. Li di, ki chèf sa? Nèg la di konsa, yo, sa k ba w dwa fè sa w fè a la? M te gen 2 lòt moun avè m nan machin nan. M te gen yon kouzen m avèk yon lòt patnè m nan machin nan. Li di, sa k ba w dwa fè sa w fè a? Li di, chèf la, misye te ban m kalòt. Chèf la di, yo, e pa sa m mande w. Sa k ba w dwa fè sa w fè a? Li di, Izolan, ou mèt ale. Li di, misye vin jwenn mwen. Epi l di chèf la, n ap pale. M di misye, yo, di chèf la, silvouplè, pa fèmen telefòn nan non. Paske fò w fè wout la avè m. E Akayè yo di m Akayè pa gen sinyal. Lè m rive Akayè, m ap retounen. Epi misye di, ou mèt, kou w fin pase zòn Titan 1, la pa gen rapò avè m, ou mèt ale. Lè m fin pase Titan 1, m di misye, m ap retounen pou si m pa ta jwenn ou nan telefòn, fè konnen m ap retounen nan wout la. Epi vrèman, ou panse yon nèg konsa, ki ban m kalite sèvis sa k sove lavi m mwen menm. Jodi an, si l rele m vin jwe pou li nan zòn nan, epi pou m di, yo, m p ap ka vin jwe. Di m kòman m pral di nèg sa mwen menm, m p ap ka vin jwe.